Kounye a, abòne, abòne avèk Ti Jazz Cinéma Plus. Wi, se sa m te pote pou nou. Ti Jazz Cinéma Plus, w ap jwenn feyton ou bon sou mwen an, feyton mwen panse m gen fanm nan. E lè w ap jwenn li, pa abòne non, fè kaka. Monchè, dyaspora gon bagay pou m esplike w. Alò, m te voye madan Jocelyn vin di w sa, alò, m panse ke li di w sa. E m ta prale kote nèg ki t ap ban mwen zam nan, alò, kot bòs la, alò. E. Li ba ou l? Non. M pa jwenn li la. Ayayay. Se lòt moun. M tèlman kontan sa menn. Lè m gade show se ou di m ou pa jwenn zam nan. Tande m byen. Se lòt moun m jwenn la, m pa ka pale sa a lòt moun yo. Bagay la gon jan yo fèt. Bon m di w, si tout fwa w pa jwenn zam nan, an nou fè yon lòt bagay. Talè la. Nou ba l pwazon pito. Bon, m te kapab. Ki moun ou ta voye a ba l pwazon? Paske mwen menm, Non. mwen gentan konplis. Bon m di w, ou wè depi pwazon an fèt pou bay, m tèlman gon moun ki vann mwen pwazon vyolan, fò w gen papye pou w achte pwazon sa. Oh, men sa n ap fè. Alò, m pa konnen fiyèl ou a. Se pa fiyèl non di, e kòman dirèj, nyès, nyès mwen an. Rose, Rose Kabali. Woy! Vèmin sa. M ap eseye pale a Rose. Ey! M jwenn kote l ap fè konplo a papa l wi. Yo fè, yo santi pou yo te fè ti nèg la mawon wi. M dè kay la m ap siveye yo, yo pa tande m. Men wè, si yo ta fè l mawon m pa jwenn yo, m ap tire yonn nan yo kanmenm. Men sa m ap fè, m ap jwenn avèk Rose, m ap pale avè l e m panse ke depi m pale avè l li konprann mwen epi n ap jere sa. Paske si nou bay Rose pwazon an pou l bay, l ap ankò pi mye. Wouch, m anvi tiye ti gason an kyèt mesye! Shit, man! Waw, waw, waw. Ou pa bezwen fache pou sa, ok? Tande m, tande m. M gentan santi m nève la, man. Men tande, mete tèt ou sou zepòl ou pou nou konn sa n ap fè. Alò m di w n ap vin avèk Rose, m ap pale avè l epi pou tout bagay kapab enkli. Li p ap ba li l, paske li gentan, li menm ankò soti pou l te fè ti nèg la mawon. Se mwen k pral pale avè l. Li di w lè l te pran bal la, m ap siveye l. Tande m, se mwen k pral pale avè l. Eseye konprann, ok? Kote m pran la menm? Alò, kòm se la m t ap tann ou, byen ke w fè m fè anpil tan kanpe la, m panse ke m pral akonpanye w pou m ka mennen w lakay w epi pou m ka al regle sa. Ebyen ok, sa pa gen pwoblèm non. M pa konnen deja Jojo konnen an pou m tiye misye paske mwen Ebyen tande, ou pa sipoze prese konsa. Non paske m anvi tiye l, paske m pral ale. M anvi tiye misye paske rezon k fè m pa wè kijan, wè mwen pou kounya la, m panse se di w ap di m dyaspora, so men zam nan. Menm si w te mande m 20 mil dola ameriken m t ap ba ou l. Si m pa jwenn nèg la, m pa ka pale sa lòt moun, e se sa m vle fè w konprann nan wi. Kèt, men si w te di m sa lontan, bon, m p ap ba w manti, m gen anpil baz Gran Ravin, lontan w te gentan fin m te gentan desann Gran Ravin jiskaske m te jwenn zam nan. Men w bay on lide la, l ap ankò pi mye. Ou di pou m bay pwazon. M ap pale avèk Rose paske se Rose ki yon ti jan. M ta byen renmen l mouri nan pwazon paske pou moun pa konn kijan l mouri. Egzakteman. Wi. Ebyen ok. Depi l mouri nan pwazon, pèsòn moun p ap konn kijan l mouri. Paske, ou konnen m te gentan pwomèt li lanmò. Si tout fwa yo jwenn li mouri a zam, tout moun ap konnen mwen wi. M pa gen pwoblèm jwenn moun mouri. Paske mwen m se nenpòt prizon m pran, m pran l wi. Paske mwen m pa pè prizon. Jodi a m pa pè prizon, m pa pè mouri. Kèlkeswa sa yo di m fè a, m ap sètoblije fè l. Paske se fò m tire revanj lan. Mwen fò m tire revanj lan kanmenm. Men sa m ap fè. Ou pa konn fanmi l? Mwen menm? M pa konn fanmi l. M pa konn fanmi l. Alò se nan baz. Nan ti pale, ti pale, m vin zanmi ansanm avè l. Ebyen dyaspora ale, al repoze epi n ap pale plis. Ou konnen m p ap dòmi aswè a menn. N ap pale plis. Demen tout bagay ap regle. Fò m ta bwè yon gwòg ti aswè a la pou m dòmi pase. Non n ap pale. Ou wè lè m tire misye? E ou wè m p ap ba w manti fò m moute avyon an tèt misye nan men m pou m bwè kleren. Pa pale. Si mwen m anvi bwè sa. Ok. Ou wè ou fè m reve pandan se tan m nan strès. Ebyen ok. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm non. Chet, sa misye fè m la? M panse misye zam nan pou l ban mwen pou m tire misye konyon mesye gad sa misye fè m wouch m panse se zam nan misye pou t ban mwen la pou m tire nèg la paske m anvi tire misye anben ok pa gen pwoblèm non m ap jere. Cheri, poukisa w oblije al goumen ansanm avè l la menm? Nòmalman, Ou gen rezon, ou fò ta mande m poukisa m oblije al goumen avè l. Ou ye fanm ou li ye. Fò ta mande m ou malpwòpte konsa. Paske m avè l ap fè jalouzi bagay sa wè l ap bay tèt cho. Li gen dwa l pou l fè jalouzi. Ki myèl ki pa sansib pou siwo yo? Si w se nèg li fò l fè jalouzi pou ou. Nòmalman l ap toujou fè jalouzi pou ou. Mwen ki te pèdi dwa m cheri. Ou konn sa k pase? M te di w sa w te panse se blag. M panse ke m mete yon fen nan bagay relasyon mwen avè w. Paske m p ap kapab non. Se swa m tiye l oubyen m tiye w. Ou pa konn ak kiyès w an afè. Poukisa w oblije ap pale konsa? M santi m ta manje w kote m nan la. Tèlman m wè w fè m fè makak la. M santi m ta manje w. E la pwochèn fwa l p ap jis mwen menm avè w. Shit man. Bon, sa l gen l t al goumen a tifi a la, poukisa menm? Waw man, m santi m cho nan bagay sa la, sa m ta fè la? Toulède fache ansanm avè m, m pa konn poukisa, men y ap goumen kounya. Bon, m rive kot ti dya la. Woy. Oh madanm, e kote chita la? M la wi bonbon. Gon bagay m bezwen esplike w men m pa vle kòmsi. Si esplike w li la pou moun pou moun la nan kay la sispèk sa pito n al sou ti plas la anba pou nou ka pale ansanm avè w. Ebyen ok pa gen pwoblèm ann ale m tou bon. Ey Limena kote nou pral la? N ap vini. Manmi n ap rive sou ti plas la anba n ap vini talè konsa. Ebyen ok n a rete. Dakò dakò. Oh, pase men. Konnen m solo men. Pa ou menm nan blòk la non. Ah, ki bò sa men, avan de sa men. Sa fè lontan. Just solo, m just solo nan moman sa frè. Yo pa pran nouvèl Wood? Ah Wood men, e misye ap pale m de Wood men. Sa k pase? Wood pa zanmi m ankò non men, depi lè n te pale a frè. Bon, nan, sa m te di w. Pa zanmi m ankò monchè. M te di w Wood ka fè aksyon, ou te di m ou pa misye gen may pou sa, sa m te di w. Ah, misye vakam li ye papa. M pa renmen sa misye ap fè a menm men. Ah, m pran nouvèl de papa, e misye fè aksyon an men. Wi. Ah jan m tande dyaspora ap pale, ou konnen m pa t zanmi a manzè menn, bagay sa yo m t ap pase nan lari t ap pede rele m bagay m pa t dakò. Aprè, pandan m ap tann ti Jack t al achte yon bagay la, madanm mwen! Ya. E pandan m ap chita m ap pale konsa menm, m kanpe m ap pale konsa menm, manzè rele m li mande m pou li. M oblije pale avè l menm ke moun nan pa byen avè w, ou konnen moun nan chwazi pale avè w menm. Wi, wi, m pale avè l tou menm, gen pwoblèm li genyen, m pale avè l. M te menm anvi al nan antèman bagay sa yo, men paske bagay fè m pa t tèlman alèz avè l ki fè m pa ale. M tande men manzè la ti dja la yo bon met tèt yo ansanm la yap tiye misye wi. Kèt! Yo! Depi yo met ti dja sou kou misye ap mouri. Misye mouri deja monchè. Ah monchè! Ti dja pa manyen frèt non baz. Ki bò frè? Misye fout moun bal gran jounen devan devan E misye k te bay, e misye k te bay Rose bal la wi frè. M pa konn bagay sa. Menm pa pale m poze m. Rose cho nan kò m lap di yo pou n entèprete bagay pou n al fann tèt misye. Mwen di woy! Ey, Ti Dja kote te konn al pran moun lakay yo deja wi. Si li konn kay Wood, m pa konn bon m pa bon. Jan nèg la t alèz. Bon m di w gade l ap pran wout pwòp baz, l ap pran wout pwòp. Li p ap nan tèt cho menm, l ap pran wout pwòp. Lè m wè misye papa m pa ret misye non menn. Ah bon misye kriminèl li ye, nou pa ka zanmi yon kriminèl monchè. Kounya si n ap ret baze ansanm avè misye la menn, polis dèyè misye la menn, e nou menm y ap pran. Yo toujou di moun Si misye lage la e nou menm y ap pran frè. Yo toujou di moun ou frekante li menm li. Vwala, vwala. Alèz monchè, m just rete solo pou moman sa. Sè mwen lè m wè l m lonje men bay misye, m di sa k ap fèt? Tou prè pou m kouri papa. Anben wi bon bon gen yo nan dèyè nèg la frè pam ou kole ap pale avè nèg la frèm epi yo vini men yo tout plat nan tèt ou tou men. Pito misye te bay dam nan manti pase pou l tap di li bagay ou touye l pou yon iPhone pito chak jou l te vin dèyè telefòn bay fanm nan ba l chak jou ba l yon pawòl fè fanm nan ale chak jou konsa men. Apalan de sa tou men lè Rose lè m te fèk rankontre avèk Rose frè e 1000 goud wi l te mande m. Sa w te fè menm? Non monchè, bon gòlè vin rive yon moman bòs la, m wè manzè la vini, m pa t gen kòb la nan men m. E kouri m kouri m kache. Lè fanm nan vin wè bagay sa, l ap di, poukisa w kache bagay sa? Monchè, e may mwen. Bon gad jan fanm nan vin renmen m kounya men. M te ba l 1000 goud frè. Sa pa rele renmen ankò monchè. Mwen mèt zoya madanm mwen, men sèl bag la poko nan dwèt mwen. Kounya kay pou m tande. Oh, kay pou mwen tande. E, ou t manje kay fanm nan tou. Oh, gade, bon moun nan e madanm mwen ye monchè. Gade. Papa t ap fè fòkè, m gentan konvenk papa deja, papa di kay pou mwen. Sa gen move karaktè menn. Bon papa gentan bon kolòn mwen papa ye. Wi, bon kolòn mwen monchè. Lè w prale pou ti gwòg pou li, m tande misye bagay sa anpil. Ah bon, ou tou banm ti bagay la, m pa t menm konn sa menm. M lage tande papa, n ap pale menn. Papa chofè. Bonswa. Bonswa, demwazèl. Kòman w ye? Mwen la wi, e ou menm? Ou konnen mwen la. Mwen mèt fon ti abiye la wi. Aprè sa tout bagay anfòm? Wi. Silvouplè dyaspora pa la? Li pa la non. Oh, ki mirak. Ou ka kite nouvèl nan menm pou li? Non, se li menm m te plis bezwen. Evre? Enben li pa la non. Talè, an palan, se ou menm ki manman Rosa? Wi. Oh! Epi chak lè m vin la m pa janm wè w non. Epi m konn wè w wi, men ou konnen, e pa kote m ou konn vini, sa vle di ke m pa ka adrese w kòmsi pou m ta wè w la. Ok, m konprann sa. Aprè sa, kòman mesye a ye? Li anfòm wi. Men m tande tout bagay. M tande tout bagay ki pase. Men lè dyaspora vini, wa di l Dalanka te vin kote l tande. Dalanka? Enhen. Ebyen ok. Enben m te kontan rewè w wi. Men dakò. M pa rete non. Enben dakò. Dakò. Wa salye lòt yo pou mwen. Byen ok. Gyèt manmi, m pa gen entansyon al andeyò non manman. Paske tout zanmi yo nan zòn nan yo rete. Lè m al andeyò a kiyès m pral pale? M pa nèg andeyò. Sa m pral fè andeyò a? Wi m konprann mwen men m ka fin fè bagay la men non. Linda pitit ou konn sa k fè m vin ansanm avè w la? S on fason lè n ap pale lakay lan pou moun yo pa sispèk. E sa k fè m wè m pran w, m leve w, m vin avè w la pou m ka pale ansanm avè w. Kisa l ye? Se konsènan de Woodboy. Sa Woodboy genyen? A pitit, manman w avèk manman pa m avèk Tidja yo met ansanm pou yo ka tiye ti nèg la. Men mwen menm avèk papa m nou pa dakò, nou pa dakò non, men nou jis ap pale, bon m pa konnen menm bagay kòman m te ka esplike bagay sa. Mwen m a papa m jwenn pa m ap fè pil diskisyon avèk manman m anndan pou yo bagay sa vanje pou bagay lanmò Blandine nan bagay sa. Se vre, men mwen menm daprè mwen menm pito pito yo te mete l nan prizon bagay sa yo, men kòmsi pou yo t al tiye l la li pa yon bon bagay. Blandine tou Blandine pa t fè respè l tou. Sa vle di yo pral tiye l la, y ap mete ansanm. Humm bon mwen, gon kote m wè l bon pou yo ta tiye l paske yo retire lavi sè m nan, byen ke Blandina te bat bouda l anpil men yo pa t dwe li pa t dwe tiye Mandina men gon kote tou yo pa sipoze fè sa, yo gen lòt pitit. E si, e si, tout sa w fè sou tè a w ap peye l. Wi, e sa m ap di manman m. M di manman m kite moun nan. Kite moun nan, pito yo te mete l nan prizon. Wi, e sa m di. L ap di m bon kèt, sa m te fè a. Sa vle di se tout bagay sa yo gen la. Oh, sa w di la piti. M wè m tande dyaspora kounya se zam l ap dèyè. Kounya m wè l m tande l gon lòt zanmi. Bon mezanmi bagay sa ap myèl wi pou nou la. Wap di, wap di, hey! Anfen. E tout sak gen la m pa konnen. M regrèt dèske m vin la m pa jwenn Rose menn ou konprann. Ah antoulèka m te byen kontan ti pale a wi. Pa non Jocelyne nou pa gen pwoblèm. Pandansetan, si w fè zòn nan ba bò ti plas la, w ka wè avèk Rose wi. Wi, vre, vre, bò ti plas la vre. Paske li te di m li desann pi ba. Enben, Madan Jocelyne, n ap pale. Enben, oke. Paske n ap konkli tout bagay nèt epi pou n wè kisa nou kapab fè. Enben, dakò. Pa gen pwoblèm. Bon, kisa l ye? Konsènan de wout, m vin pale ansanm avè w a. Ya. Bon, byen ke ka gen aksyon ki negatif ki reprezante alò, men ofiramezi w ap oblije pa asepte ansanm avèk yo. Sa mwen vin mande w la, mwen vin mande w yon gwo bagay pou fè pou nou e k ap bon pou ou tou ou menm. E de Woodboy sove. Se pa sa ditou. Kisa li ye? Alò mwen vin pale w silvouplè kòman w kapab ede nou pou nou kapab bay Woodboy pwazon. Oh!